Angélique. Oh my God! Men mwen nan travay ou a. Tout sa w vle se li m ap fè. Menm si dyab la ape gwonde, m ap rete nan prezans ou. Ou te rele Moyiz, li te reyisi. Kounya w rele m Bondye, tanpri fè m reyisi. Moun k ap sèvi Granmèt la. Èske nou tande? Men pami pèp Izrayèl la, gen nan yo ki te kenbe fèm. Yo te refize manje manje ki te fè sakrifis pou Zeyis, manje ki te fè sakrifis pou zidòl yo. Yo te refize dezobeyi kòmandman Bondye yo. Yo te pito mouri. Yo te pito mouri tan ke yo te dezobeyi kòmandman a Aya yo. Ebyen, se sa k fè Kris te vin di nou, Kris vin ansègne nou mesaj sa a. Li di moun ki kenbe pou jiska lafen an, se li ki va resevwa fwi de lab de lavi a. Ebyen, nan sistèm relijyez yo, yo di w non, ou pa bezwen pè pou anyen, paske w pral anlve. Mansonj absoli. Se manti. Ou p ap anlve. Li. Yo te pito aksepte mouri pase pou yo ta manje manje yo konnen ki pa gen dwa manje pase pou yo ta derespekte kontra Granmèt la. Ebyen, Bondye, pèp Izrayèl la te oblije, yo te pito mouri, yo te pito pèdi vi yo, pou yo pa t dezobeyi kòmandman Bondye yo. Yo te pito pran lanmò a. E se sa k fè, yo te pito mouri olye pou yo ta menm pran yon moso vyann kochon pou yo manje, pou yo manje, pou yo manje, pou yo te dezobeyi kòmandman Bondye yo. Men moun kretyen yo di w non, depi nou priye sou li avèk aksyon de gras, manje a beni. Se yon mansonj absoli. Sa se yon mansonj absoli. Pa gen aksyon de gras nan bagay ki enpi ke Bondye di non, ke ou pa ka fè l. Depi Bondye te di non, li pa bon pou kò a, li pa bon pou kò a. Se yon levanjil tèt anba yo vin pote ban nou. All praise to Ahaya. Li. Se konsa, yo mouri vre. Nan tan sa a, Bondye te fache anpil sou pèp Izrayèl la. Ebyen, sa k pase? Bondye te fache sou pèp Izrayèl la. Bondye te wè gen nan yo ki te vire do ba li, ki pa t gen kè, ki pa t gen kè, yon orijinal Izrayèl ki ta di, M ta oblije pito m mouri tanke pou m ta dezobeyi kòmandman Bondye pa m nan. Ebyen, Bondye te fache sou pèp Izrayèl la, li te vin pran nou, li te mennen nou nan kaptivite. Se sa k fè, Bondye voye nou. Bondye pa voye tout moun. Tout moun nou wè k ap ansègne nou delizyon sa yo, se pa Bondye ki voye yo. Bondye di se pa li ki voye yo. Se yo menm ki vini avèk tèt yo. Se sa k fè, n ap wè nan mesaj yo, se bagay pwosperite y ap aprann. On pastè k ay lekòl, on pastè k ay lekòl pou y vin preche, se tankou yon enjenyè k ay lekòl pou l aprann metye l pou fè kòb li. Men se pa pou aprann nou de Bondye. E sa k fè y ap ban nou manti konsa? E sa k fè yo fè nou pa konn Bondye, y ap ban nou delizyon yo? On pakèt relijyon lanvè landwat, men ki pa gen rapò avèk sa ki ekri nan Bib la. Nenpòt pastè ki konnen w ka moutre m ke w pral nan syèl, vini la m demanti w. Nenpòt pastè, kèlkeswa nivo konesans ou, vini. Paske se mansonj, se mansonjè yo ye. Yo oblije pote manti ba ou, yo p ap ba w verite. Pa gen moun ki pral nan syèl. Manti. Wayòm nan se sou tè a l ap vin etabli. M ap pran kesyon an. M ap pran kesyon an. Ki kesyon ou vle? Ou di pa gen moun ki pral nan syèl? Non. Jan 14. Li. Jan 14, vèsè 15. Li. Vèsè premye. Non, di sa l di. Jezi di konsa, li moute l al prepare yon plas pou nou. Si se pa t vre, l pa t ap di nou sa. Li pou li. Li pou li. Li pou li. N ap fè yon vire do bay tèm nou t ap ansègne a. Kounye a pou nou ka ouvri konesans frè nou yo. Jan 14, vèsè premye a. Chèche pou nou, Wendy, chèche pou nou, chèche pou nou. Lè w fini, chèche Jan 3. Chèche Jan 3 pou nou. Lè w fini, chèche pou nou, chèche pou nou 2 Esdras chapit, 2 Esdras chapit 13. N ap kòmanse nan vèsè 16. Nou pral montre w pa pral nan syèl, frè m. Li Jan 14 pou li. Jan 14, vèsè konbyen? Li. Li. Li pou nou. Jan 14, vèsè premye. Jezi di pa kite bagay sa yo toumante nou. Li. Mete konfyans nou nan Bondye. Mete konfyans nou nan Bondye. Mete konfyans nou nan mwen tou. Mete konfyans ou nan Kris. Kòman ou ka mete konfyans ou nan Bondye? Pa obsève lalwa. Kite l li. Ok, ok, li, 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 li. Lakay Papa a gen anpil kote pou moun. Li. Lè n a fin pare plas sa a pou nou, m a tounen vin chèche nou. Nou menm tou, nou mèt koute, wi, paske m konnen y ap prepare pou n al nan syèl. Frè a vin montre m ke li pral nan syèl. Se la n a ye tou. Fon ti kanpe, koute, koute. Nou konnen. Koute, l ap bon pou nou tou. Li, li, li. Nou konnen chemen ki mennen kote m prale a. Li. Vèsè 5. Toma di, Seyè, nou pa konnen kote ou prale a. Li. Kijan ou ta vle nou pou nou konnen chemen pou nou pran an? Vèsè 6. Jezi reponn, Se mwen menm ki chemen an, se mwen menm ki verite a, se mwen menm ki lavi a. Frè m, ou vin montre m, my friend, ou vin montre m ke w pral nan syèl, se pa vre? Se sa w vin montre m. Esplike m li non kounye a. Paske se ou ki di l. Mwen tout vèsè m ba ou yo, m ap esplike w yo. Li yo. Esplike m. Li, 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 li. Esplike m. Non, esplike, esplike. Ale nan Jan chapit 3. Ale nan Jan chapit 3. Jan chapit 3. Pale non, frè. Nòmalman, si Jezi kanpe l di, li ale l al prepare yon plas pou nou, ki kote Jezi ye? Jezi se nan syèl li ye. Si Jezi se nan syèl, sa vle di si l al prepare yon plas, anlè l al prepare l. Fòk nou ale. Sa vle di si ou menm ou ap ret sou latè, w ap pran tout sa k sou latè. Se sa l ye. Amèn. Kanpe la, kanpe la. Non, non, ou poko fini. E pa konsa, e pa konsa moun poze kesyon. E pa konsa moun poze kesyon. Kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la. Men sa w pa konprann nan. Men sa w pa konprann nan. Syèl rele eta, leyè, se sa ki rele syèl. Bagay ou pa konprann. Ban m vèsè a, ban m vèsè a. Tann, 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 tann. Fò ban m vèsè a. Tann, my friend, nou pa batay. Poze son w. Pa moute vèsè. Relax. Relax menm ya. Mwen m relax wi mon frè. Ban m vèsè a. Jan 3 vèsè 13, li pou nou. Li Jan 3 vèsè 13 pou nou. Li Jan 3 vèsè 13, li pou nou. Li pou nou. Chèche, chèche dezyèm chapit 13 pou mwen. Jan 3 vèsè 13. Jan 3 vèsè 13. Pèsòn pa janm moute nan syèl, eksepte moun Bondye voye nan lachè a. Paske ki desann soti nan syèl. Paske kò ki sou ou a, kò ki genyen sou ou a, se yon kò mòtèl li ye, li fèt pou tè a. Ou pa ka moute nan syèl, ou pa ka moute nan syèl avèk kò mòtèl la. Paske Fòk w eritye wayòm nan anvan Kris, wayòm Kris la. Tann mwen ba w presèp, tann mwen my friend. Nou pa li Bib, nou pa li yon sèl vèsè. Nou pa li yon sèl vèsè. M ba w presèp my friend. Chita pou tann presèp. Reli, reli pou mwen ankò. Reli pou mwen ankò. Reli pou mwen, tann, tann, tann patnè. Bib la li akòde de presèp. Piga nou li yon vèsè pou nou pa jistifye vèsè a. Ou wè vèsè w sot li a? Si m al jistifye, m ap jwenn menm 25 vèsè ki mache avè l. Ki pou edifye, ki pou edifye sa l di a. Reli, reli Jan 3 vèsè 13 pou mwen ankò. Pèsòn pa janm moute, pa janm moute nan syèl, eksepte moun Bondye voye nan lachè a ki desann soti nan syèl. Valè pou lidè k ret nan zòn nan, mande yon lidè pou kanpe, mwen m kanpe. Ou kanpe kòm yon lidè. M ap pwouve w. M ap fè Bib la, m ap fè Bib la pwouve w. Tann. Ou wè sa l di? Li di konsa, non, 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 kite m esplike w vèsè pa m. Non. Si w pa ka tann mwen, m ap tann ou. Men, lè w t ap pale, m te koute w. Ou sot li vèsè a, m dakò. Ok. Men kounye a, si w pa ka tann mwen, m ap oblije kanpe. Ebyen, ale. Ok. Konsa, Jezi di l ap pouri nan tè. Tande, tande, tande. Tande, tande. Kò sa gen pou pouri. Men se pa kò sa ki enpòtan pou Jezi. Se nanm ou. Yes. M fin dakò wi, m pa pran anpil tan. Se nanm ou ki plis enpòtan pou li. M dakò. Men kote, men pa kont nan. Tande. Li, li, li. Pale, pale, pale. Nan 1 Korentyen chapit 3, vèsè 16, nou se tanp Sentespri a. Yes. Kò sa se tanp lan. Nòmalman, pou Sentespri jwenn kote l aplike, fò tanp lan pwòp. Si tanp lan pa pwòp, bon, pa egzanp, mwen si m ta kòmanse preche, fò m kòmanse ansenye w. Frè m, pa fè bagay konsa. Pa fè bagay. Pa derespekte yon moun ou vin lakay li. Tan, non, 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 non. Non, kanpe la, ban m moutre w sa Bib la di akòde de moun ki pa k ap prepare tèt yo pou y al nan syèl la. Li pou nou. Dezyèm Esdras, kòmanse nan vèsè 16 pou li. Bon, sa a li menm esplike, m p ap esplike l, m p ap esplike l, m ap jis kite Bib la li pou nou. Li, li pou yo. Dezyèm Esdras, kòmanse nan vèsè 16. Rive nan vèsè 25. M p ap esplike w. Ou pa pral nan syèl, frè. Nan li, nan. Tande, tande, tande. My friend, my friend, an nou kite Bib la pale. An nou fè Bib la pale. Ban m di w. Mete ideyoloji pa nou an sou kote. An nou kite Bib la pale. Li. Men, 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 ban m moutre w sa k bay manti. An nou pa fè diskisyon. Bib la. Kite Bib la pale. Ey, frè pa m, w ap tande m ap li pou ou. Paske tout moun la k ap tande, yo vle konnen verite. Se pa ou sèl ki pou fè diskisyon. Se Labib k ap pale, men se pa moun k ap pale. Si ou se yon moun ki gen limyè nan ou menm, ou sipoze tande laverite. Ou dwe tande sa ki ekri. Ok, ok, tande, tande. Men l ap li pou ou. Se Bib la k ap li. Mwen menm, mwen m pa pale. Li pou li. Bon, ban m al chita yon kote. Yo pa m pa bezwen menm esplike li. Nan lide pa m, mwen ta di sa pral rèd nèt pou moun k ap rete vivan toujou yo. Èske nou tande? Moun k ap rete vivan yo, li pral difisil anpil. Men gen lè sa pi mal pou moun ki p ap chape yo. Men, yo pral pi mal. Yo pral nan pi gwo lapenn. Yo pral nan, tande, tande. Vèsè 18. Moun ki p ap chape yo, w ap al li, poko, kite mesaj la pale. Kite Bib la li. Kite Bib la li. Kite mesaj la pale, kite m fini sa m ap di a, apre w ap. Se paske nou andeyò syèl. Donk gen tou sijè ki pale de syèl, men kounye a nan jijman. Kisa? Jijman ye la. Ki jijman? Jijman an. Pa gen jijman anvan wayòm non menn. Pa gen jijman anvan wayòm non. My friend, kite Bib la li. Poukisa nou gen pwoblèm avèk Bib la? Kite Bib la li. Se Bib la k ap demanti sa m ap di a. Se li k ap demanti sa w ap di a. Vèsè 18. Li. Atout ya konnen plezi li pare pou moun k ap rete vivan toujou. Èske nou tande moun k ap rete vivan yo? Va rive. Fon ti kanpe la, fon ti kanpe la, fon ti kanpe la. Paske men sa k pase, lè yo li Matye chapit 24, yo tande Matye ap di konsa ke pral gen de moun nan jaden, gen youn k ap disparèt, gen youn k ap rete. Men tout kretyen yo, yo mete tèt yo se moun ki disparèt la, se li ki sove. Nou pral moutre w moun ki rete yo, se Kris menm ki pral gide yo pou l mennen yo nan Nouvèl Jerizalèm. Nou menm nou p ap preche lamasonj, n ap moutre w li pou li. Li. Kite Bib la li. Kite m fin li sa m ap li a. Kite l fin li. Kite l fin li. W ap jwenn mosyon lè l fin li. Li. Lè m fin li, w ap tande. Lè l fin li, w ap jwenn mosyon. Vèsè 18. Bon, m p ap esplike ankò, ban m kite l. Non. Ou mèt fèmen. Vèsè 19. Men pou moun k ap rete vivan toujou yo, sa pral rèd nèt pou yo, paske anpil gwo danje ak malè pral tonbe sou yo, jan rèv yo moutre m lan. Pase nan tout bagay sa yo, epi apre sa. Apre sa pou l rive kote pou l rive a. Pase pou l disparèt tankou yon nyaj sou latè. Paske moun ki disparèt yo, se tankou nyaj yo disparèt, fyèl yo pete, yo mouri. Li. San li pa janm wè sa k ap rive nan dènye jou sa yo. San yo pa janm wè sa k ap rive nan dènye jou. Se sa k fè Kris di konsa, se moun ki kenbe fèm pou jiska lafen, se li k ap resevwa fwi de lab de lavi a. Li pou yo, li. Kite Bib la fin li, my friend. Kite Bib la fin li. Li Bib la li. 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 Li, tande, tande. Mande m esplike sa l ap li a. Vèsè 21. Mande m esplike l. Ou pa bezwen esplike, kite Bib la pale, tout moun ap tande. Li. Mwen pral ba ou esplikasyon vizyon an. Men Bondye pral pale avèk ou. Sou tout sa w ap mande m lan. Ou t ap mande m sa ki pral rive moun ki va rete vivan toujou yo. Li. Men repons lan. Moun ki va responsab pou mennen tout danje sa yo, se li menm ki pral pwoteje moun ki te fè byen yo, moun ki te kenbe konfyans yo fèm nan Bondye gen tout pouvwa a, pou ankenn danje pa rive yo. Ou te mèt sèten sa pral pi kontan pou moun ki va chape yo, pou moun ki va mouri yo. Men sa vizyon an vle di. Men sa vizyon an vle di. Li. Nonm ou te wè leve soti nan fon lanmè a. Kris. Se moun Bondye ki anwo nèt nan syèl la. Hamashiach Yeshaya, Sovè sanktifye a. Li. Kenbe pare depi lontan an. M p ap esplike. Se moun sa a ki pral delivre latè. Tande. Bondye kreye se li menm ki pral tabli yon lòt latè. Tande, tande, tande. Se Kris ki pral etabli yon lòt latè pou moun ki rete yo. Li. Li pral, Bondye pral kreye a, se li menm ki pral tabli yon lòt latè. Moun ki rete vivan yo. Li pral tabli yon lòt latè. Pa gen moun k ap al nan syèl. M vle tout moun tande sa. Wi. Ou sot li nan Matye, ou sot pale de Matye 24. Matye 24, wi. Kiyès ou di ki te esplike sa? Sa w di a ou nan erè. Paske moun ki te anonse jijman, se pwofèt Danyèl ki te ekri l. Li avanse, tande, tande byen wi. Li avanse nan vèsè 10 la. Tande, tande byen. Ban m moutre nou kòman misye lanvè. N ap pale de retou Kris. N ap pale de retou Kris. N ap pale de retou Kris k ap prepare moun pou al nan syèl. N ap pale de retou Kris. Tande, ou sot pran Matye 24, se la. Se la men avè w, ou sot rantre nan Matye 24. Matye 24 esplike w kòman Kris ap retounen, se menm jan avèk tan Noye. Tande, fò w tann mwen. Ban m di w frè m. Fò w tann mwen. Ban m di w frè m. Fò w tann mwen. Pale non frè m. Pale non my friend. Tande, si yon diskisyon ap fè, w p ap fè deba. M pa t vin fè deba non, m te vin fè yon mesaj. Ou te mande. Non, ou te di nenpòt pastè ka. Rete dwe jijman, Revelasyon. Revelasyon chapit 20. Ok, ki. N a pral tande kisa ki pral pale. Reponn kesyon. Bon, kounye a, nou pral tande kisa k pral pale daprè Labib. Revelasyon chapit 20. Tande, tande, tande. Dènye jijman sa a. Aprè mwen wè yon lòt, yon lòt, yon lòt pòtay. Men nouvèl, nouvo, nouvo liv la. N a bay li Revelasyon chapit 20. Revelasyon chapit 20, vèsè 11. Vini, vin kanpe la pou demanti laverite. Vini, koute laverite. Paske se mansonj n ap ansenye. Vini, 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 li, Revelasyon, tande, tande, li, li. Apre sa, mwen wè yon lòt gwo fòtèy blan. Moun ki te chita sou li a nan syèl la te pran kouri dèyè devan disparèt. Li. Apre sa, mwen wè tout moun devan fòtèy la louvri yon bon, yon liv. Li. Apre sa, mwen wè yon lòt syèl ak yon lòt latè. Premye syèl la, premye latè a te disparèt nèt. Men li, men sa k pral rive a. Revelasyon chapit 21, vèsè premye. Men li, li. Si w bezwen konnen laverite, al li nan Labib, Revelasyon, sa yo rele Apokalips, vèsè 21, vèsè premye. Li pou li, li. Al chache konnen pa gen moun k ap ale nan syèl. Mwen wè yon lòt syèl. Mwen wè yon lòt latè soti nan syèl la. Li desann. Moun ki te alatèt li a, li rele Kris. Ban m li pou ou ankò. Li l. Pou w ka tande, frè m. Li. Apre sa, mwen wè yon lòt syèl ak yon lòt latè. Premye syèl la, premye latè a te disparèt nèt. Li. Pa t gen okenn lanmè ankò. Li. Apre sa, mwen wè lavil Bondye a, lòt Jerizalèm nèf la ki t ap soti nan syèl la, bò kote Bondye ye nan syèl la. Li. Li pou li, kontinye li. Sa se Labib k ap pale. Li. Vin demanti toujou. Nou bezwen pastè toujou vin demanti laverite a. Vini non frè m. Vin demanti. Pou nou moutre w ke nou menm nou pa bay nan syèl. Non. Ou fèt avèk yon kò mòtèl. Anj yo fèt avèk yon kò imòtèl. Anj yo fèt pou syèl la. Sa nou pa konnen, Bib la pale nou de leyè, wotè, nivo. Sa yo rele presèp. Yes. Se pa kouri vin moutre sou Kris pral vin etabli wayòm nan sou tè a. Nouvèl Jerizalèm ap soti nan syèl la, l ap vin etabli sou tè a. Wayòm sa a, li pral etabli pou 1000 an. Wayòm sa a pral etabli pou 1000 an. E lè sa a, Satan pral mare. E pèp Izrayèl la p ap ka di, p ap ka toumante ankò. E aprè wayòm nan, aprè 1000 an sa a, aprè 1000 an sa a, sa nou pa dwe konnen, se lè sa k pral gen dènye jijman. E tout moun ki gintan eritye nan wayòm nan, ou p ap pase pa jijman. Paske jijman pa w la deja fèt deja. E pou tout moun ki eritye wayòm ki gen pou vin etabli a, li p ap pase nan jijman, paske wayòm nan, paske li menm, wayòm pa l la, li deja ladan l deja. Se pati nou menm yo. Nou menm k ap batay avèk Lespri Bondye a, paske tout moun ki pa konnen ke Kris, Kris la, li te yon moun tout bon vre, depi w wè moun sa a parèt devan w, fòde w konnen se Lespri k ap batay avèk Kris la, se li ki nan nou. Ou ka li sa nan 1 Jan 4 vèsè premye a kontinye. Tout glwa pou Bondye. Jan 4 vèsè premye. Tout glwa pou Bondye. Tout moun ki rekonèt Kris la te fèt daprè kòm yon moun. Kretyen yo, yo pa li Bib la akòde de presèp, depi yo li yon vèsè, yo tonbe tire Tora. E sa k fè Jan 3 vèsè 16 pran yo, li pran yo mete nan pòch yo. Jan 3 vèsè 16 pran yo, li plore yo mete nan pòch yo. Yo pa ka konprann Jan 3 vèsè 16, se pou sèlman pèp Izrayèl la li ye. Men lafen Revelasyon 21. Paske Kris pa t janm mouri pou tout moun. Ki chita, li pou ou, pou tande, pou pa janm fè diskisyon. M ap fè yon moun reli ankò. Revelasyon 21, vèsè premye a kontinye. Moun atè a k ap tande yo ka li, petèt ou ka panse se nou menm k ap bay manti. Vin dekouvri l. Vin dekouvri sa. Paske Bib la se pa yon sèl vèsè. Lè w li yon sèl vèsè, li pa di egzakteman sa w dwe, sa w ye. Fòk w ale nan Bib la ankò pou al jistifye l avèk kèlke lòt liv, nan kèlke lòt liv. Lè w li Jan 3 vèsè 16, fòk w ale nan Sòm 147, fòk w ale nan Jan 17, fòk w ale nan Jan chapit 8 vèsè 30 a 32, fòk w ale nan Matye chapit 15 vèsè 25, fòk w ale nan Jan chapit 13 vèsè premye. Si w pa li Bib la konsa, ou p ap janm ka konprann li. Ou pa ka konprann li. Bib la li lin sou lin selon Ezayi chapit 28 vèsè 9 a 10, selon Sòm 119 vèsè 104. Ou dwe li Bib la akòde de presèp. Se sa k fè yo pa ka konprann sa ki ekri a. Bondye pa t voye yo. Se sa k fè y ap ansègne yo. Y ap ansègne yo pou dezobeyi kòmandman Bondye yo. Mwen bezwen limyè pou piblik la tande. Li. Al li Revelasyon premye pou yo tande kisa moun k ap di yo pral nan syèl yo, pou yo konnen si gen ki moun ki pral moute nan syèl. Pa gen moun ki pral nan syèl. Apre sa, mwen wè yon lòt syèl ak yon lòt latè. Premye syèl la ak premye latè a disparèt. Se konsa w li Bib la akòde de presèp. Pa gen lanmè ankò. Revelasyon chapit 21, Revelasyon chapit premye. Li Bib la akòde de presèp, w ap ka konprann. Apre sa, mwen la wè lavil lòt Jerizalèm nèf lan ki t ap desann soti bò kote Bondye nan syèl la. Li te byen abiye, li te pare tankou yon lamarye ki pral kontre fiyanse li. Mwen tande yon vwa ki t ap soti bò fòtèy la, li t ap di byen fò, Kounye a, kay Bondye a se nan mitan moun l ap ye. Yes! Wayòm nan ap vin nan mitan nou. Se pa nan syèl nou prale. Nou pa gen ki moun ki pral nan syèl. Yo ban nou manti. Demen si Dye vle, m ap vin ansènye la anlèvman, desepsyon anlèvman an. M ap vin ansènye l. Nenpòt moun ki vle bay manti, ki vle demanti m la vin demanti m. M ap vin ansènye desepsyon anlèvman an pou nou. Mwen, m envite tout moun, ni sa ki gen konesans, ni sa k pa gen konesans. M ap vin moutre nou kòman retou Kris la ap vin etabli. Wayòm nan ap vin etabli sou tè a. Wayòm nan ap genyen 12 pòt, akòde de 12 tribi di pèp Izrayèl. Ap gen, se sa k fè apot Pòl te di Kris, lè Kris te di konsa li pral mouri, apot Pyè di Kris, kòman ou fè di ou pral mouri kounye a? Kòman ou fè di ou pral mouri kounye a? Nou kite tout sa nou te genyen dèyè pou nou suiv ou. Nou kite madanm dèyè, nou kite pitit dèyè. Kounye a modi, se ou menm nou te kwè ki ta pral sove nou anba men Women yo. Men ou di konsa, w ap ay mouri, e nou menm? E nou menm ki kite fanmi nou yo dèyè, kisa n ap jwenn? A, enben, Kris te reponn apot Pyè, li di apot Pyè, ou pa bezwen pè. Anverite, anverite, sa m ap di w la se vre, lè Pitit Wa ki nan syèl la soti sou tè a vin chita sou twòn li, nou menm lè 12 disip, nou gen pou nou chita sou 12 twòn pou nou jije lè 12 tribi di pèp Izrayèl. Pa vin ban nou manti la a. E n ap tann toujou, wi. Sa se konesans k ap pale la. Se pa mansonj. Nou pa vin preche la mansonj. Pa gen Bib la pa gen de levanjil ladan l. Bib la pa gen de doktrin ladan l. Bib la pa gen de sovè ladan l. Bib la pa genyen de Bondye ladan l. Bib la genyen yon sèl Bondye, yon sèl kòmandman, yon sèl Sentespri, yon sèl doktrin. Diferan doktrin soti di dyab. Ladivizyon, sonje, se Satan ki te mete divizyon antre Bondye avèk Adan. Se sa k fè, li kreye pakèt moun sa yo pou mete divizyon nan mitan nou, pou fè nou pa konn Bondye. Bondye ap rele nou, e Bondye voye nou pou nou vin ban nou verite. Li depann de nou menm si nou vle pran verite, si nou vle rete avèk mansonj lan. Paske Kris di konsa, chemen ki pou mennen nan ladestriksyon an, li gran ouvè, li laj. Men chemen ki pou mennen w nan lavi ki pap janm fini an, se yon ti wout tou dwat li ye, li kwochi, li etwat, li gen pikan, li gen tout bagay ladan l. Se sa k fè, larelijyon se yon ravin li ye, se yon lavalas li ye. Se yon lavalas li ye. Gade moun sa yo pou nou wè si yo gon bagay ki diferan. Jan 1 Jan 4. Se pou nou kontwole moun sa yo selon fwi yo pwodui. 1 Jan 4. Y ap pale moun mal, y ap touye moun, y ap kritike moun, y ap pran madanm frè yo, y ap pran madanm sè yo, epi yo di y ap sèvi Bondye. Bondye ap rele nou. 1 Jan 4. Moun ki bezwen sonde moun sa yo k ap vin poze kesyon an, ay li nan 1 Jan 4. Sonde yo pou nou wè si yo gen Lespri Bondye. Li 1 Jan 2 vèsè, 1 Jan 2 vèsè 4 pou mwen. Li pou mwen. 1 Jan 2 vèsè 4, li pou nou. Li pou nou, 1 Jan 2 vèsè 4, li. Nouvo Testaman, tanpri. Pran moun yo, moun yo. 1 Jan 2 vèsè 4, li pou nou. Paske disip yo pa t ansènye yon lòt levanjil. Se nan delizyon sa a yo vin aprann nou yon lòt levanjil. Li pou nou. Lè yon moun di, Mwen menm, mwen konnen Bondye, epi an menm tan an, li pa fè sa Bondye mande l fè a, moun sa a se yon mantò. Kontinye. Verite pa nan li menm. Tande, tande. Lè yon moun di li konnen Bondye an menm tan l ap dezobeyi kòmandman Bondye yo, moun sa a se yon mantè li ye, verite a pa nan li. Li vèsè 7 la pou mwen. Li vèsè 7 la. Pou m ka montre yo se de kòmandman yo l ap pale. Se mansonj yo ye. Mezanmi! Li. Se pa yon kòmandman tou nèf m ap ban nou. Li. Nan lèt sa a. Li. Se menm ansyen kòmandman yo te ban nou depi nan kòmansman an. Li. Ansyen kòmandman sa a, se menm pawòl nou te tande deja a. Èske nou tande? Lè yon moun di li konnen Bondye, epi l ap dezobeyi kòmandman Bondye yo, moun sa a se yon mantè l ye, verite a pa nan li. Vèsè 7 la di, 1 Jan 2, vèsè 7, Mezanmi, se pa yon kòmandman tou nèf m ap ekri nou la. Ale nan Women chapit 3, vèsè 31 pou mwen. Se pa yon kòmandman tou nèf m ap ekri nou la. Se menm ansyen kòmandman yo te ban nou depi okòmansman yo. Depi sou Adan, rive nan Jakòb, nan 12 tribi pèdi pèp Izrayèl. Se menm kòmandman sa yo ki ka fè w sèvi Bondye. Pa gen lòt fason ankò. Tout se mansonj. Ban m moutre nou tout disip yo, se yon sèl levanjil yo t ap ansènye. Yo pa t ansènye yon levanjil diferan. Li pou nou. Women chapit 3 vèsè 31. Li pou nou. Li pou nou. Li Women chapit 3 vèsè 31. Li pou nou. Bon, Women chapit 3 vèsè 31. Li pou yo. Bon, jan nou pale, èske konfyans nan Bondye fè lwa a pèdi valè li? Èske konfyans nan Bondye fè lalwa a pèdi valè l? Kisa apot Pòl reponn li? Li. Men non, nou kanpe lalwa a pi rèd. Apot Pòl kanpe lalwa a pi rèd. Sa vle di tout lòt yo se delizyon. Se mansonj yo ye. Se manti yo vin pote ban nou. Moun sa yo pa gen verite nan yo. Ale nan 1 Pyè chapit 3. 1 Pyè chapit 3 vèsè premye. Chèche nan lòt Bib la. Chèche pou li. M ap moutre w disip yo pa t vin ansènye yon lòt levanjil. Se la yo vin pote delizyon ban nou. E delizyon yo vin pote ban nou. Manti. Disip yo pa t ansènye yon lòt verite. Se menm sa w wè m ap ansènye la, se sa disip yo te aprann nou depi okòmansman an. Pa t gen yon bagay diferan. Se mansonj, se mantè, vòlè, de lajan, koupè pòch. Se sa yo vin fè nou. Pastè a preche, li fè 50 tèt. Li kòmanse 2000, rive a dola, pi rache depi se dènye grenn dola ki nan pòch w la. Fòde w wè moun sa yo, se bagay pa yo yo vin 1 Pyè chapit 3. Se bagay pa yo yo vin regle. Lon moun al, lon pastè al lekòl pou l al aprann pastè, l al aprann metye l pou l fè kòb pou l pran swen pitit li. Menm jan avèk yon enjenyè, menm jan ak yon enjenyè k al lekòl pou l aprann enjenyè, menm jan avèk yon, menm jan avèk yon avoka, menm jan avèk yon avoka k al aprann avoka pou l fè kòb li. Se mansonj. Moun sa yo, se pa Bondye ki voye yo. Se pwofèt Bayal yo ye. Bondye pa voye yo. Chapit 2 Pyè. Frè m yo. Frè m yo. Fè sa dezyèm. Frè m yo, sa fè dezyèm lèt m ap ekri nou. Li. Nan tout sa lèt yo mwen te vle fè nou chonje. Li. Tout bagay sa yo pou nou te ka, tout bagay sa yo pou lespri nou ki dwat yo pa dòmi. Men apot Pyè ap di nou konsa, li ekri nou dezyèm lèt sa a pou moun, pou tèt moun ki dwat yo, pou yo pa kite Sèpan an vire lòlòj yo, menm jan li te vire lòlòj Èv. Li pou yo. Pou lespri moun ki dwat yo pa dòmi. Pou lespri moun ki dwat yo pa dòmi, li. Te ka gen bon lide nan tèt yo. Pou nou ka gen bon konprann avèk bon lide nan tèt nou akòde de sa ki ekri, li. Se pou n toujou chonje sa pwofèt Bondye yo te di nou depi lontan. Se pou nou toujou sonje sa ki te ekri depi okòmansman yo, li. Li. Toujou chonje kòmandman Seyè ki delivrans lan. Non, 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 bliye kòmandman Bondye yo paske nou anba gras. Toujou chonje kòmandman Bondye yo ki delivrans nou an. Èske nou wè apot Pòl, apot Pyè, Jan, moun sa yo, yo pa t ap ansèye yon lòt levanjil ke lalwa de Letènèl? Se nan delizyon sa yo yo vin aprann nou yon pakèt fo levanjil. Li pou yo. Toujou chonje kòmandman Senyè ki delivrans nou an. Paske se kòmandman yo sèlman ki ka delivre nou. Pa gen okenn lòt fason ankò anba men Satan. Se kòmandman sa yo apòt yo te moutre nou. Se kòmandman sa yo disip yo te moutre nou. Yo pa t aprann nou yon lòt bagay ke kòmandman yo. Nouvo Testaman an. Nouvo Testaman. Nou vin idantifye delizyon yo pou nou. Depi soti sou Moyiz, depi soti sou Adan, se lwa Bondye k ap kòmande. Se lwa Bondye ki fè w sèvi Bondye. Rive jiska revelasyon. Se lalwa Bondye. Ah, bon, nou ka jwenn yon kòmandman Kris la te di. Nou ka ale nan Detewonòm chapit 6, vèsè 5. Kote Kris la te di konsa, renmen mèt la avèk tout kè ou, renmen Bondye avèk tout nanm ou. Paske sa se nan menm Ansyen Testaman Kris la te kopye. Nou ka jwenn sa. Paske sa se youn nan kòmandman yo. Si nou bezwen li de kòmandman yo, li Egzòd chapit 20. Egzòd chapit 20 ap esplike w tout kòmandman pou swiv yo, pou sèvi Bondye. Levitik chapit 23 ap esplike w tout fèt pou fete yo. Levitik chapit 11 ap esplike w tou tout manje pou manje yo. Paske kò a se Bondye ki te kreye l, se li ki konnen sa k bon pou ou. Men moun delizyon sa yo di w konsa, y ap priye sou manje a avèk aksyon de gras, ya va beni. Non. W ap detwi tanp Bondye a. Misye sot ap pale de tanp Bondye, li menm menm li pa menm konnen Bondye. Paske, lè moun di ou konnen Bondye an menm tan w ap dezobeyi kòmandman Bondye yo, moun sa a se yon mantè li ye, li pa gen verite lakay li. Se yon mantè. Yon mantè absoli. Pastè Alex. Ye, ye, ye. Amen. Oh, rezime kòmandman yo mwen. Mezanmi, e gen tout moun anlè a tou. Oh, tabènak. Disip yo anpil wi. Pyè, sa k pase? Mesaj sa w wè l ap ansenye la a, nou pral gen anpil advèsè, e moun ki pa gen bon konprann yo, se yo k pral sèvi advèsè pou nou. Yo pral pwoteste kont nou. Yo pral pwoteste kont verite a, paske Labib te pale sa. Paske Bondye di konsa nan Matye chapit 11 vèsè 25, li di li pran kot lespri konesans moun bon konprann yo, li pase anba pye yo, li itilize moun ki pa konn anyen yo. Bondye ba yo konesans Bib la avèk sekrè ki kache nan Bib la pou yo vin pote ba yo. Paske moun sa yo se mantè yo ye, yo pa gen verite lakay yo. Se mansonj yo pote ban nou. Nou ka fè swit toujou. N ap jwenn vèsè toujou wi. Kòman yon moun kapab priye ki ka di konsa li se yon pastè oubyen sa l ye a? Nou pral li sa nan Efezyen 4 vèsè 11 pou nou wè sa a se Bondye ki bay moun don, yo pa achte sa. Ou pa al lekòl pou w gen don. Ou pa al lekòl pou w gen don, se Bondye ki bay sa. Se Bondye ki bay don. Kòm solèy kouche, e kòm solèy kouche, m ap mande nenpòt moun ki gen kesyon apwopo de sa nou t ap ansègne an, yo ka poze kesyon. Pa gen moun ki gen kesyon? Pa gen moun ki gen kesyon? Ebyen, avèk sa m ap di nou chalòm. Ke Bondye beni nou. Demen si Dye vle, nou pral vin ansègne pou ou desepsyon anlèvman an pou tout moun ki konnen yo pa anlve. Tout moun ki konnen yo pa anlve, mwen envite nou demen si Dye vle, depi a 3 zè 45, nou pral ansègne pou ou desepsyon anlèvman an pou moun k ap prepare pou y al nan syèl yo. Paske pa gen moun ki pral nan syèl vre. Wayòm Bondye a, wayòm Kris la se sou tè a l ap vin etabli. Avèk sa m ap di nou chalòm, ke Ahaya Asha Ahaya, pouvwa toupwisan ki anwo nan syèl la, Bondye Abraram, Izarak e Jakòb la, akonpanye chaken de nou. Shalom. Chak fwa m sonje ou Siyon, de dlo koule nan je mwen, se peche m ak tout vye giyon ki separe n, ki fè n byen lwen. Si lakay nou te. The East is where we're from. The 12 tribes of Israel. In 721 BC, the Assyrian.